Bienvenue sur Haitian Survivors. Non mwen se Evanjelis Sadrah Cius. Aprèmidi a, se avèk yon kè ki ranpli de jwa pou mwen chita, pou nou koze ansanm de yon peyi ke ni ou menm, ni mwen menm, nou toulède renmen. Anpil kriye, anpil rele pou pèp nou an ki ann Ayiti, e menm pèp sa a, lè yo rantre Ozetazini, yo rankontre avèk anpil angwas ki trè penib, e yo kontinye ap kriye, yo kontinye ap rele. Ebyen, aprèmidi a, mwen pote pou nou kèk konsèy. Mwen espere ou pase yon ti tan avèk mwen, tande sa m ap di nou an avèk anpil atansyon, pou nou kapab prepare nou pou nou fè fas avèk pwoblèm ke n ap konfwonte isit menm Ozetazini, pou nou kapab vrèman prepare nou yon fason pou nou genyen viktwa, pou nou genyen yon solisyon pou pwoblèm sa yo. Alò, mwen genyen 4 konsèy mwen vle ba nou. Nou konnen nou gen yon lòt prezidan ki ap pran pouvwa a le 20 janvye 2025. Se prezidan Donald Trump. Prezidan Donald Trump gen yon manda li pou li egzekite. Li te fè pwomès avèk pèp ameriken an ke si li pran pouvwa a, li pral depòte anpil imigran, voye yo al lakay yo. E se sa li vin fè. E se yon prezidan, nou deja konnen lè l di l ap fè yon bagay, li fè l. Li trè serye avèk sa. E nou menm, nou vle pote kèk konsèy pou imigran yo ki isit Ozetazini, pou yo kapab prepare yo avan sa rive, avan 20 janvye. Premye konsèy mwen pote pou nou aprèmidi a, se konsèy nimewo 1. Aplike pou pèmi de travay, menm si ou pa gen yon plan pou travay, menm si ou pa gen an tèt pou chache yon travay pou fè nan peyi a, chache pou aplike, li enpòtan pou aplike pou pèmi de travay. E ke m di w sa ki genyen avèk yon pèmi de travay, benefis ke w genyen avèk sa. Lè ou genyen yon pèmi de travay nan men w, se yon dokiman ofisyèl, se yon dokiman gouvènman an ba ou, avèk papye sa a, gen anpil bagay ou kapab fè avèk li. Premye bagay ou kapab fè avèk sa, ou kapab aplike pou yon Social Security. Dezyèmman, ou kapab, lè w ap vwayaje nan peyi a, ou kapab vwayaje de eta a eta avèk dokiman sa pou idantifye w. Ou konprann? Donk, li trè enpòtan pou genyen sa nan men w. E finalman, ou dwe aplike pou renouvle pèmi de travay ke w genyen nan men w nan. Paske an oktòb 2023, imigrasyon te bay anpil moun yon pèmi de travay. Gen moun imigrasyon ba yo yon pèmi de travay pou yon dire de 2 zan. Gen lòt, imigrasyon ba yo yon pèmi de travay pou yon dire de 5 an. Now, kounye a, tande m trè byen. Si ou gen yon pèmi de travay pou yon dire de 2 zan, e si l ap ekspire anvan, tande byen wi, si l ap ekspire anvan 2028, kouri kounye a, ale aplike pou renouvle menm pèmi de travay sa a, paske si w pa fè sa, lè prezidan Trump pran pouvwa a, m pa kwè w ap gen chans pou kenbe pèmi de travay sa nan men w. Ok? Se trè enpòtan. Twazyèmman, ou dwe konsidere aplike pou sa nou rele TPS. Menm si ou aplike deja pou azil. Gen anpil moun ki di ke, oh, mwen aplike pou azil, mwen pa bezwen aplike pou TPS. Ke m ba w yon ti konsèy. Lè w aplike pou azil, ou pa genyen, gen avantaj, gen dezavantaj ladan l. Avantaj ki genyen lè w aplike pou azil, ou gen yon chans pou ret nan peyi a, moun p ap nwi w depi w aplike pou azil. Men se raman y ap ba ou azil. Se raman w ap tande yo di w yo ba w azil. Le pli souvan, yo nye azil la. E yo pa vrèman reponn ou toutswit. Gen moun ki aplike pou azil ki gen 20 an, yo pa janm rele yo. Ou konprann? E pandansetan, y ap travay, y ap viv, yo viv trè byen. M konn anpil moun ki aplike pou azil, ki gen 20 an, 25 an, 30 an, yo pa janm gen azil la. E y ap mennen yon vi ki trè anfòm Ozetazini. Men si an ka yo ta reponn, yo di yo nye azil sa, y ap voye w al nan peyi w. Donk, men si toutfwa ke ou te aplike pou azil e ou te aplike pou TPS, e yo reponn ou azil la, yo di ke y ap voye w al nan peyi w, yo p ap kapab paske ou te deja aplike pou TPS tou. Ok, konprann sa byen. E finalman, lòt konsèy m te ba ou, konsidere aplike pou yon lòt fòm de status nan peyi a. Menm si ke w aplike pou azil, ou gen TPS, ou gen tout sa nan men w, li pa sifi. Eseye wè si w ta mete papye w an òd. Se pa sèlman yon rezidans ki fè w an òd nan peyi a, ou kapab gen plizyè lòt viza ki kapab kenbe w nan peyi a legal. Donk, mwen pa yon avoka, mwen se yon evanjelis, men pale avèk avoka de sa pou kapab ede w chanje status ou. Mwen ede plizyè etidyan ki sòti Chili, sòti Sendomeng, Ayiti, Meksik. Pandan m ap pale avèk ou la, mwen gen 23 ladan yo k ap rantre le 7 desanm kòm etidyan. Donk, se youn nan fason ou kapab rete nan peyi a legalman an tèm ke etidyan. Pase yon bòn aprèmidi. Mwen renmen w anpil, m ap kontinye priye pou ou. Epi kontinye tande videyo sa a, genyen lòt videyo mwen va jwe pou ou ki trè enpòtan konsènan your status nan peyi moun sa yo, nan peyi blan. Bondye k ap fè tout bagay, il est dit.